Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Espere ke nou anfòm. Jodi a, sa m pote pou ou, m konnen anpil nan nou konfwonte a pwoblèm sa. Kote ke nou ka gen yon ti mennaj nou, swa madanm nou, osinon mari nou. Li konn ap plenyen ke nou pa nou li mesaj yo, nou pa fè repons. Jodi a, m pral montre w kijan ou ka li mesaj moun nan ke li pa menm rann kont si w li mesaj li. Se jis apre ke lè ou fè l repons, li ap wè ke ou li mesaj li an. M espere ke ou abòne a chanèl la deja. Si w poko fè sa, fè l kounya paske sa nou pral lage yo ap pi enteresan toujou. Rete la, m pral montre w kijan pou fè sa. N ap tounen apre poz la. Ok. N ap ouvri WhatsApp lan. Lè w rive sou WhatsApp lan, w ap klike sou ti sin plis sa ou wè la. Men atansyon, ou pa ka fè sa sou WhatsApp nòmal la. Se sou WhatsApp GB oubyen FM WhatsApp, Delta WhatsApp, etc. Sa vle di ke fòk ou gen WhatsApp ki modifye, tankou sa m gen an la, ki se FM WhatsApp. Ok. Lè w rive sou WhatsApp lan, w ap klike sou ti sin plis lan. Lè w rive la, w ap klike sou sin paramèt la w wè a. Lè w rive sou sin paramèt lan, lè w rive la, w ap wè kote ki make konfidansyalite e sekirite. W ap klike sou li. W ap desann anba, w ap desann anba, w ap desann. W ap wè kote ki make afiche tik ble apre la repons. W ap jwenn li dekoche, w ap koche l. Ebyen zanmi m, depi w fin fè sa, m garanti w ke menm lè moun nan, menm lè moun nan ou ta fè l repons, m garanti w zanmi m, menm lè ou ta li mesaj moun nan, ou poko fè l repons, moun nan p ap janm wè si w te li mesaj li. Se jis lè ou reponn moun nan, moun nan ap vin wè ke ou te li mesaj li an. Ebyen zanmi, sa w ap tann toujou, ou pa abòne a chanèl la? Sa se prèv la ke m pral moutre w la. M pral eseye voye yon mesaj ba yon moun epi w ap wè sa m ap di w la. Ok. M voye di salut. Mesaj lan ale. M pral moute sou lòt WhatsApp lan pou m moutre w ke sa m ap di w la se pa ti salad, se pa ti frik. M pral li mesaj lan epi mwen p ap fè repons, apre m pral verifye sa sou lòt WhatsApp la. Ok, la m ap fè bak. M ap moute sou lòt WhatsApp lan. Alò wè, li kwoche men mesaj la pa monte stik ble a. Sa vle di ke moun nan pa p wè si m li mesaj li. M pral montre w yon lòt verifikasyon ankò. M pral fè moun nan repons, salut. Epi m ap montre w sa. Vwala. Alò wè ke mesaj la moute stik ble. Sa vle di ke se paske m fè repons, se sa k fè ke ou wè mesaj la moute stik ble. Sa vle di mwen li mesaj la. Ebyen, se tout sa m te pote pou ou jodi an. M swete ke videyo a te fè w plezi, ke ou te tire leson de li. M ap mande w pou w abòne a chanèl la kounye a si w poko fè sa, paske chanèl sa se yon chanèl du savoir ke l ye, w ap jwenn anpil videyo ki nan stil sa, anpil videyo sou vwayaj, teknoloji, etc. M garanti w zanmi, si w abòne, ou p ap regrèt sa. Mèsi a ou menm ki te rete gade videyo a jiska lafen. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.